Joseph Jeantel, se ki moun ki revoke l? Paske nou tout moun nan peyi a konnen, pa gen afè gouvènman, pa gen lejitimite. Pa gen kenn moun ki gen lejitimite pou kapab revoke yon moun ke yon arete prezidansyèl te nonmen. Jeantel ka revoke, men se pa yon prezidan. Peyi a pa gen prezidan. Peyi a gen sèlman yon premye minis defakto, tout moun konnen sa. Sa nou vle di la, nou tout moun gentan wè menm jan te gen esklavaj lontan an, sistèm sa ke Ariel Henry an tèt li a, se yon sistèm tankou pèp ayisyen tounen nan esklavaj ankò, pa gen moun ki gen dwa leve di dwa pou di non, sa ap mal mache. Dèske direktè jeneral la di sa ap mal mache, nèg yo fon fo lèt. Nou di nèg yo, sa se fo lèt. E nou la nou nan kondisyon 2. Afè revoke kiyès moun? Nou konnen nou gon sèl direktè jeneral ki se Joseph Jeantel. E pa gen pèsòn moun toutan gen prezidan ki ka manyen l. E nou di sa deja. Nou te di, e nèg yo manyen DG Jeantel yon plim cheve sot nan tèt li, sa k ap pase nan peyi a ap tounen se lè de delivrans Ayiti a. Jan nou di l sa. Nèg yo fè sa se lè de delivrans Ayiti a. Wè sa, wè sa, kounye a pa gen koze a benyen kache lonbrit. Nou bay alèt tout ajan BSAP, tout gad anviwònmantal ki atravè peyi a, plis pèp la. Ajan BSAP plis pèp la, jan DG a sot fè l jodi a, pral nan lari. E nou di sa deja, kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas mouvman pèp la, anfas liberasyon Ayiti a, se menm jan li te fè 1804, ou kanpe anfas sistèm esklavajis sa, ou kanpe anfas mouvman pèp sa, w ap pase nan farin. Nou menm nou di sa. Yon moun ou gen zam nan peyi a, ou vle kolabore ak mouvman, ou kolabore. Ou pa kolabore, ap gen kanpe goumen. Sa k pi fò ap pase. Se nan sa nou rive nan faz sa. E nou te di nèg yo depi yo manyen DG Jeantel, se la. E nou di sa, tout moun tande siyal yo. Tande siyal yo. Gen siyal ki pral pase nan peyi a. Sa yo di moun yo fè, on moun ou oze, ou tande yo pase on siyal nan peyi a, ou tande yo di w fèmen on biwo ou pa fèmen l, sa k pase w pase w. Ou tande yo di w pa pran lari, sa k pase w i pase w. Paske nou di sa deja, nan jou yo k ap vin la, i ka se sèl moun ki gen zam k ap nan lari a ansanm ak pèp la. E kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas sa, sa k ap pase w la, y ap grav. E nou di sa deja, pa gen ben pou kache lonbrit. Lè a rive pou l gen de sòlda ki ame pou ki goumen anfas sistèm sa ki kenbe peyi a. Moun pa gen dwa a ledikasyon, moun nan dyaspora pa ka antre lakay yo. Epi, nou sonje sa Fidel Castro te di, ann tounen la. Yon pèp ki pa gen dwa a edikasyon, yon pèp ki pa gen dwa a lasante, oke, yon pèp ki pa gen dwa a lojman, li gen dwa pou rebele. Enben sa, se sa DG a te fè, nèg yo pa ka revoke DG, e nou di sa deja. Se pèp la k pou te revoke, pèp la kanpe dèyè. Kounye a, nou di sa deja. Mouvman an gen 2 faz la. Fas pèp kote pèp la. Tout moun ki anfas Ariel Henry kanpe. Pral gen 2 kan ki pral gen kanpe goumen. Yon match foutbòl. Brezil ak Ajantin. Sa k pi fò a, y ap ba l pase. Jan nou di a, kisa l ye mesye? Kanpe goumen! Kanpe goumen! Vwala, nèg konn wè nou pote zam. Wè zam yo, lè w wè yo leve anlè, sa vle di yon bagay nan peyi a. Sa vle di nou vle di tout pèp ayisyen, nou pa vle pèsòn viktim. Tande alèt yo sèlman. E sa k pral pase a, sa k pral pase a si Ariel Henry, kòm i defakto ap fè lèd, si Ariel Henry pa antre vye bagay nou tande k pase la, y ap grav. E nou di sa deja, n ap tann yon sèl siyal. DG a gen pou pale la e y ap bay siyal a tout peyi a. Mesaj nou tande DG ap lanse la, se li k ap bon pou tout peyi a. Mwen m di sa, pèp Nòdès la, kòm nou menm, se gad anviwònmantal e nou prè pou nou antre nan kapital la pou n al mete lapè. E pa sèl kapital la, nou p ap sèlman batay nan Nòdès, paske nou se chèf sou tout teritwa. Tande alèt DG pral bay la. Kèlkeswa moun, nou di sa deja, nan batay sa nou di sa, nou di sa, viv lanmò anba lavi. Viv lanmò anba lavi. Viv lanmò anba lavi. Pou Ayiti, libète ou lamò. Tout pèp ayisyen, tande alèt yo. Pral kòmanse gen alèt depi aswè a. Yo di w rete lakay ou, rete. Epi sa nou wè nan lari a, na konnen si li gen grenn nan mouda li. Paske pa gen sa. Pèp ayisyen pa ka soufri ankò. Pou bay kanal sa, yo te ban nou 48 èdtan, DG di non. Depi pou bay kanal sa, nèg yo fè nou tounen kapital politik. Kòm minis jistis la te di. Se Bsap ki koz ensekirite, lòt gwoup moun yo pa fè anyen, paske se Bsap ki tout bagay nan peyi a. Enben kounye a la nou pral moutre ki fòs, ki grenn Bsap genyen. E jan nou di sa la, nou di tout moun sèlman swiv alèt yo aswè a sèlman.